kijan nou ye? Se Telly, Telly's Lifestyle. Si se nan maten ou pral gade videyo an, m ap di w bonjou. Si se nan aprèmidi ou pral gade, m ap di w bonswa avè videyo. Men m kòmanse, nou konnen m toujou pran ti pòz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo, mèsi a chak grenn moun ki toujou kite yon ti kòmantè, e mèsi a ou menm k ap gade videyo sa a ki p ap soti sou li san ke ou pa like li. E si w pa t abòne ak chanèl la, sa w ap tann? Si w pa t ap pran tan pou fè sa, fè sa kounya! Degaje n fè sa kounya, n tande! Ban mwen. E si w son fado tou, m ap pote w pou kont mwen. Lè m di w I'm in love with you, se ak tout mwen. Guys, vakans lan fini. Vakans mwen an fini. So, mwen lakay mwen. Definitivman, m prale find prank mwen. Yo prank mwen mal yè swa, fè m panse yo gen kont. Poutan e pa vre, mwen lakay mwen. Mwen lakay mwen, mwen ma fin nou prale. M p ap tounen bò isit sa ankò. Ou tou, yo tou rete sou rekòd, e se yon bagay ki grav. Wè lè w vin la, se mache sou 13 ou pou pa pile 14 an. On kadè ou ka pran nan prank. On ti moman. Hou, antoulèka. M ap byen sonje Djidji. Djidji m ap sonje. Djidji a mwen gen. M p ap avèk Fayen, m p ap sonje Fayen. M ap sonje Djidji paske mwen ak Djidji k leve pi bonè la. So yes guys, nou pral fè wout la. Alex p ap ka vin dèyè m jis la. Alex ap tann mwen nan, Alex ap tann mwen nan stop bus lan. So, yep. Ret branche. M ale, mwen ak Pinòt nou ale. Ay pa kote pou moun tounen, ou konprann? Yo prank ou, yo prank mwen lèd, guys. Yo prank mwen vrèman, vrèman lèd. Wè dam sa k chita lòt bò a? Dam sa. Dam sa. You know I love you, baby girl. Wi, yo fin avè m, yo sèv avè m. If you a baby mama, drop a damn drop. A ki sa m pral? Baby mama de sa m gen pou m gad videyo jis m about ankò m fè. M pa drop pitit. Drop, drop. Ou te drop? Ou te fè baby mama dance? Next, second, dezyèm pitit. Gigi. What's on, mama? On rèz? M pa manti. Depi w pase devan m, e kap mwen pran nan van. Bon, m poko ale, m chagren sa k te rete a. M sonje Gigi. M p ap sonje Fayen. M ap sonje Gigi, Mangè, Ayen. M pa nan Fayen. Fayen prank mwen. M pa nan Fayen. So, yep, guys, se branche. M ap wè plus tard. Fayen ben chou, wi, mezanmi. Non, rès bouda sa k rete Fafa. Pa okipe fi a, hein? Sou dwa di jèn mwen, hein? I pase lalwa. Kat moun ka mete baboukèt nan bouch ou tout lasent jounen. Wè, m ka respire la. Bon, bagay la fini, m still ap souse, li sa k te rete a. M ale. An, pou nou pran. Je m'envole. M prale. Sa k bèl la, youtubè sa kite kamera li. M pa konnen non. E prank ou bezwen vin prank mwen la, m pa pral lakay mwen pou nou prank mwen menm. Via baby. M douvan lapòt, m ap frape ou pa louvri pou mwen. M santi kò ap bat vit, men li pa bat pou mwen. M tankou yon zonbi, menm ex ou back sou mwen. Donk ou bat pou mwen. Te prèt pou met souri nan vi w pandan m ap kriye. Prèt pou m kondi w anba lapli pandan mwen apye. Kilè w a ban m chans mwen an pou m di w mwen renmen w, pwovoke de lòt yo mwen diferan. Ban m chans mwen pou m kenbe men w, pou m di w men bag la jis di m wi, wi, ah. Ban m chans mwen, baby. Ban m chans mwen, baby. Ban m chans mwen, oh, oh, oh. Ban m chans mwen, darling. M ap fè w kriye, ou vle m sèvi w mouchwa. Ou vle m konseye w, koz t'es perdu, tu veux faire un choix. Ah, ah. Ou ban m wòl bon zanmi, men m vle plis ke sa. Hey guys. Ah, lè a rive m ale. N ap tounen. M ap tounen. 45, 40, 50 minutes, at least 45, 45, 45. Ok guys, so nou pa bezwen jije m pou jan nou wè tèt mwen parèt lan. Ok, nou bòs plan nou pou nou te tounen back Brooklyn pa t ka, nou pa t ka tounen menm jou an, lannwit bare nou. So nou oblije rete yon kote nan yon otèl pou nou dòmi, e nou konnen ke mwen ansent e wout la 5 èdtan wout. So definitivman m pa t ap kapab tounen menm jou an. So aktyèlman la m sot benyen, mwen nan otèl lan, Fayen ak Ayen ale. So, yeah. Nou wè m sanble yon gwo foufou anba sa. M te deja gwo, m vin pi gwo ki jan m te ye a. So anpil nan nou pral sezi wè tèt mwen san mouchwa. M sot mouye yo paske m vrèman pa santi m. Tèt mwen tèlman pa janm byen. Yè Fayen fè m gras la, fè m grese yo byen bwòdè. Yo rache tou. So yeah, so n ap oblije antre back an New York demen maten si Dye ve. So, n achte manje, m ap pran tann manje an, so ret branche. N ap wè talè. Bye! Dans jou, kounye a, mwen al fè yon ti mache paske pye m yo ap anfle. So, it's la vrèman nice, vrèman bèl. Oh. La vrèman nice. Vrèman bèl. Sa e mwen apepe a fè yon ti mache. Nou al chita bò dlo a la. That's nice. Ou pa benyen? Benyen nan kisa? Nan bagay sa? Ou pa benyen non? That is so cute. Ou wè gen moun ki kouche lòt bò a. Dra otèl la. Lè w panse se sèl New York ki gen bout building yo. Lè w rive Boston, men papa. Ooh, Jesus is Lord. Byen fre. Ti zòn nan byen bèl. I'm in love. Faye m tande fè chou ti apatman mwen avèk Alex vin rete a Peanut. Men building yo, papa. Oh, Jezi. Ki bon afè? We should go inside. So m te ka dòmi. N ap mache la fè sa. Oh, I'm inside here. Okay. Oh, oh, oh. La, imajine le swa, imajine le swa. Really, bebe, pandan m ap fè videyo m nan w ap tande sa? Aswè, lè pa gen solèy, ou menm, mennaj ou, mari ou, whatever. Ou vin la, ou vin fè ti chita la. Ou repoze w. Ou repoze w. Byen repoze, you know. That's a nice place. Fò nou tounen back Boston, pepe. Sa w panse? Oh. Oh, Jesus is Lord. E pa New York sèlman ki genyen building. So guys, n ap tounen back nan otèl la. This way, please. This way, please. Oh guys, nou pral fè yon dòmi anvan nou al frape wout lan pou New York. New York. We are going back home. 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 Spirit lives within I trust. Yes, baby boy. Yes, baby boy. Li pa ouvè. Yep. Time for us to leave. Nou rive, bebe. Nou prale. Out, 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 out. Prale. Pepe avèk de valiz nou yo. And that's me. Well, this shit is dumb. Men, fè mwen kite manda. Yep. Work. Time to go home. Ok guys, so nou ap chache yon kote pou nou ka manje, pa vre? But guess what? Sèl mwen avèk Pepe kòm moun nwa. Yeah, don't make this thing about race. No, but it feel weird. Mwen mal alèz lè se sèl mwen ki yon kote kòm black. You know? So, Alex ap chache yon lòt kote pou nou ka chache bagay pou nou manje. Ah, mwen, se pa moun m ap manje. Se pa ke manje, manje. M pa koulè ke manje. Alex pa nan rès, but mwen mal alèz, mal alèz anpil, anpil, anpil. Ok, so kounye a nou pral pran bus lan la. Yeah. Nou rive pou nou al pran bus lan. Douvan lapòt m ap frape ou pa louvri pou mwen. M santi kò w ap bat vit men li pa bat pou mwen. M tankou yon zonbi menm ex ou back sou mwen. Donk ou bat pou mwen. Te prèt pou met souri nan vi w pandan m ap kriye. Prèt pou m kondi w anba lapli pandan mwen apye. Kilè w a ban m chans mwen an pou m di w mwen renmen w, pwovoke de lòt yo mwen diferan. Ban m chans mwen pou m kenbe men w, pou m di w men bag la jis di m wi, wi. Chans mwen. Ou vle bon zanmi, mwen vle w plis pou mwen. Kiss sou bouch olye de jou mwen. Baby, m vle w pou mwen.